Monchè Fantom, m ap di w yon bagay menn. Ou wè sa m pa vle fè a, m ap oblije fè l. Paske m wè tout jounen w pran entènèt ou ap ranse pou w rive sou non m. Oke? Mwen menm, m gen fanmi, m gen pitit. Ou menm ou pa respekte fanmi w, ou pa respekte pitit ou. Paske lòt jou m ap wè w ap fè yon live devan pitit ou, di m pitit fouk gen 21 an, se yon mòd betiz w ap di, se yon mòd tenten w ap pale, paske w san respè. Mwen m pa vle desann nan nivo sa a. Paske m gen pitit mwen ki swiv mwen tout kote. Gen de bagay m ap santi m wont pou m di. Men an menm tan tou m ap oblije reponn ou. Paske m gen pitit mwen ki gen laj k ap gade sou entènèt la, k ap tande kijan yon moun ap trete papa l, m ap oblije pale avè w sou entènèt la. Oke? M ap oblije fè l. M pa t janm vle fè l, men m ap oblije fè l. M ap klase w nan wòl ou kòm visye. Oke? Kòm gang. E ou menm, m ap di w yon dènye bagay. Jodi a ou wè si moun ka kontribye m avèk bagay gang, se ou menm ki koz sa. Paske se ou ki konn byen a gang, se ou ki konn byen a vòlè. M pa janm byen a gang nan vi m, m pa janm byen a vòlè nan vi m. M pa konn fè moun tire moun pou mwen. E ou konn fè jan de bagay sa yo, m pa ladan yo. Oke? M pral pale avè w menn. Fò m byen pran san m pou m pale ansanm avè w. Fò m di w byen. M tande w ap di m fè tchoul boujwa. Ki tchoul boujwa m fè? M gen tchoul boujwa? Kòman m tchoul boujwa? Nan ki sans w ap di m tchoul boujwa? Fò m te rete an kokorat ansanm avè w toujou ap mande moun. M konn mande menm jan avè w menn. M se yon mandyan menm jan avè w. Se yon mandyan w ye menn. Tout moun nan zòn nan gen yon konn mande. Di m ki jou yon moun konn anbèt devan m konn mande menn. Depi lè w konnen, wè ti biznis mwen m toujou fè menn. Magali wè k te rete bò kote nou nan ri Nikola a menn. Tout lè m ap kòmanse, m ap achte deyodoran nan men Magali, m al revann wi menn. Avèk moun wi, pou m fè ti benefis pa m wi menn. Sa vle di depi lè w ap grandi avè m, ou pa wè m se yon nèg se wout biznis m konn fè. M konn mande moun, yon fwa nan vi w Fantom, m konn vin di w m grangou. Yon fwa nan vi w Fantom, m konn vin lakay ou, m mande moso manje nan zòn nan ri Nikola, pandan m ap manje kay tout moun, tout moun se moun mwen. M konn fè sa lakay ou. Monchè ou trè pèmèt, ou trè frekan depi w rete se nonm w ap itilize. Monchè si w fistre pa mwen pou w fistre chache yon zam ou tire tèt ou menn. Paske se ou k mennen vi w jan l ye a. Ou pa menm wont menn. Ou pa menm wont menn. Gad eta manman w ap viv nan ri Nikola la ansanm avèk frè w nan kras, bal ap tire. Hein? Ou ta chache yon jan w retire fanm ou anba. Ou vin chita sou entènèt bwè kleren, di moun ou gen lajan, ou sesi ou se lòt bò, tèt nan gèt, w ap pale yon pakèt tenten. Gad eta moun ap viv anba. Kounye a w ap trete m sou entènèt, ou pran plas ou pou deboukante l ansanm avè m sou entènèt menn. Kay ou rete nan, moun yo rete nan ri Nikola, e pa kay yo l ye menn. E pa kay yo l ye non menn. Mèt kay sa konn vin touche kay li. E zam ou rale sou yo pran depi 10 zan, m kwè 10, 13 an ou rale zam sou moun yo, moun yo pa janm tounen vin touche kay yo ankò nan ri Nikola. Ou vòlè kay moun yo wi. Avèk ti Grèg, polisye ti Grèg ou te fè rale zam sou moun yo wi. Ti Grèg monkonpè wi. Ou konn tande m konn fè, ou wè ran sosyal mwen, m konn fè wout sa w fè yo la. Iska Site Solèy chèf gang, se monkonpè w ou fè l batize pitit ou wi menn. An ou frekan anpil menn. Sa vle di, depi yon moun pa pran menm liy avè n, li pa fè menm wout avè n, kounye a ou oze frekan w ap di m tchoul boujwa, nan kisa m tchoul boujwa menn? E biznis mwen fè menn? E asosye m fè? Pandan w ap di m tchoul boujwa menn? Ou pa janm wete a djòl ou pou di sou entènèt la ke m te vini Sendomeng m te ba w yon kontra. M te ba w yon kontra 6000 dola, m te ba w yon kontra 6000 dola pou chak 3 mwa. M te ba w kontra, ou pèdi kontra paske w pa respekte menm sa w ap fè sou entènèt la, moute sou entènèt, di tenten, joure moun, di m ap taye medam, m ap fè sesi, ou lonmen non e biznis m te ba w la, ou pale l mal, nou retire kontra a nan men w, m oblije kanpe l, m di w mèsi, ou mèt manje kòb lòt rès kòb la, nou p ap kontinye ansanm avè w menn. Atò mwen menm m pa toujou wè pou m fè w avanse. Monchè patnè se sou entènèt la pou m moute pou m pale avè w. Ou wè jan m al pale a, m ap moute m pale avè w menn. M ap moute m pale avè w paske w frekan anpil menn. Al fout retire manman w nan kras nan ri Nikola a avèk frè w. Jodi a bal ap tire anba, moun yo anba bal y ap viv anba. Al retire yo kay moun yo vòlè w kite yo anba. Retire moun yo anba menn. Ou fè yo pran moun yo kòm gang tou anba. Sa t ap fè m, mwen menm sa ap fè m mal wi si m ta tande frè w yo pran bal anba menn. Olye w kite bay pwòp pwoblèm ou pou al rezoud e nan mouda moun ou leve menn. Monchè mwen m prè pou ou menn. Apati de demen si Dye vle m ap kraze entènèt la avè w.